Te pran yon bwat se nimewo a. M ka pale avèl lè m jwenn nan telefòn paske m pa ka pale avèl sou telefòn sa. Sa telefòn nan fè nan men? Ban m telefòn nan. Ou pran nimewo telefòn papa w? Ou anvi pale a papa w? A papa w ta pale? Wi. Wi? Piga w janm oze w manyen telefòn mwen ankò tande. Piga w janm oze w manyen telefòn mwen ankò. Frekant. Pèmèt ou pran telefòn mwen aple papa w. Sa nèvan. M pa t konn si manman m te la, m pa t ap pran kou sa. M pa t konn pran kou bò tèt. Soumoun ou an kòmanse twò depase twòp. Soumoun ou an kòmanse depase limit isit lan. Isit lan w ap veye, si m antre Pyè isi an w ap veye, si m antre Jak isit lan w ap veye. Kounya men w antre nan telefòn mwen. Kiyès ki ba w dwa pou manyen telefòn mwen? M te bezwen tande papa. Ou te bezwen tande papa w, w ap di m ou bezwen pale a papa w, m ap fè w pale a papa w, men ou pa gen dwa pou manyen telefòn mwen, oke? Piga m, wè jodi a, ou yon souflèt m ba ou jodi a, wè le jou m jwenn w ap manyen telefòn, m ap kase ponyèt ou le jou m jwenn w ap manyen telefòn, paske ou pa gen nil dwa pou vin manyen telefòn mwen isit lan. Frekant, ou pèmèt anpil pou manyen telefòn mwen. W ap vin fè pòz, w ap gade m on jan, on jan. Ou kenbe kòlèt mwen non Dadou. Vin kenbe kòlèt mwen, vin bat mwen. Kòm mwen e ou menm ki gen, ou vle, e kle kay mwen ou bezwen wi, m ap ba ou wi. Mwen m plis sanble ret avè w ke w ret avè m. Isi a e mwen k mèt kay mwen, tande. Mwen k mèt isit la. Kounya la papa m vin mete m nan lanfè. Jan fi sa te pran pòz o wi lap kontan. O e kay piti e kay manman l wap kite l kòmsi e manman l. Manman m pat konn trete m konsa. Lè m kay manman m, manman m pa konn ap banm kou nan figi. Si m fè l yon bagay li rele m li pale avè m. Epi lè fini tout bagay fini. Kounya m kòmanse ap pran kou nan figi. Se la wi. Man, yo te toujou di marèn pa manman yo. Kounya m kòmanse wè sa. Wi kòkòt. Kote w ye la? M ap vini cheri. Tann mwen deyò a m ap vini. Ok. Sa k gen la Mèvil? M rele w m pa jwenn ou frè m, m pa jwenn ou zanmi pa m, kòman w ye menm? Kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm? Ya, pa de rele m rele w m pa jwenn ou non men. Monchè eskize zanmi w, ou wè m pa janm ekri w fasil, ou konnen akoz travay la, premye travay m te a m pèdi li, m fè 3 jou ladan l m pèdi l apre sa, mwen apèn nan bon travay la kounya. Ok? E m voye yon ti kòb pou ou wi, dakò? M voye yon ti kòb pou ou. E paske ou konnen zanmi m ou ye depi lontan, m voye 500 dola pou ou. Ok, m voye 500 dola pou ou, wa degaje w avè l frè pa m. E apre sa, toujou pase vizite pou mwen, fò m kòman li ye, kòman marèn nan ap aji avè li, paske m konnen. Ok? Fè sa pou zanmi w, dakò? Pa tounen pa m. Pou mwen t al pran kòb la, ou nan kam mwen voye l pou ou. Ok? M voye l nan kam pou ou. A dja wa degaje w avè l 500 dola frè pa m. Dakò. Ok. Dja, tchaw. M te gen randevou avèk Miyou, donk m krache nan men l, fòk m rele li pou m avèti l ke se pa fòt mwen. Mesye, gad yon volim foutbòl Real yo jodi a la mesye. Malgre sa Valence ap mennen 2 a 1 sou Real wi. Tèt chaje, premye mitan fini 2 a 1. Zidane ki mal kanpe ekip la wi. Swete ke pou Zidane repanse bagay yo nan dezyèm mitan la pou l kale ti Valence monchè. Premye mitan fini, mwen al gade WhatsApp la, mwen kòm m te wè mesi telefòn nan t ap sone la. Mesaj t ap moute. Gad valè mesaj m gentan gen nan yon ti moman la mesye. 37 mesaj wi. Tèt chaje. M tande sa mwen. Sa k gen la menm Mèvil? Kòman w ye menn? Kòman aktivite yo freo? Tout bagay anfòm? Monchè m t ap eseye rele w mwen pa t jwenn ou paske m pa tande w menm. Sa k regle? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm pou ou? Monchè eskize zanmi w si w wè nou pa pale fasil e rezon an e koz travay mwen ki koz nou pa pale fasil paske ou konnen premye travay mwen te ye a m te fè 3 jou ladann apre sa m kite li e kounya mwen nan yon bon travay ok e mwen fè yon transfè voye pou ou ok m voye 500 dola pou ou ok m voye 500 dola pou ou men nou a degaje w baz ok apre sa kòman w wè Dadou pou mwen e ou al wè l ka marenn nan kòman w wè marenn nan ap viv avè l menn E ke nenpòt bagay fò w fè m konnen wi, paske w konn se yon sèl pitit la m genyen, dakò? Ebyen pa gen pwoblèm frè pa m, ou mèt ale nan kam transfè w al pran transfè a, dakò? Dja. Tchaw. Chaye tèt chaye. Misye sonje m, li voye yon ti bagay mwen. M tande konsa. Anderson Anderson zanmi pa m. Ebyen ou konnen nèg anfòm wi patnè pa m. Nou anfòm nou poze trankil menn. Monchè m t ap gade yon ti match la, ou te voye mesaj la mwen, m pa t gentan fè w repons menn. Apre sa ou konnen nou anfòm nou poze trankil. An tèt chaje, tèt chaje menn. An ou te pèdi travay kounye a ou jwenn yon lòt menn. Li bon menn. Monchè pa gen pwoblèm non nou poze trankil menn, nou trankil isit. Monchè m byen kontan wi ava pou ti mwayen ou voye mwen an menn, ou konprann? Monchè nèg te byen nesesite l la baz, m kontan sa menn. Monchè m te pase lòt bò a, m te fè yon pase lòt bò a. M te wè Dadou, m te wè marenn nan. Pa gen anyen ki twò mal non baz. M te wè moun yo, yo te byen ap, m te wè yo byen ap mache menn. Y ap travay byen lòt bò a. Ayè ke m te pale ansanm avèk Dadou, li te di m wi, men kòman sa ye, afè lekòl la, li te pale ansanm avèk mwen. Li te di m tout bagay oke, oke. Pa byen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay oke. Tout bagay byen pou li. Sèlman, sèlman m ap toujou pase, ou konprann? Menm jan ou te di m nan, m ap toujou pase pou m al bay kontwòl pou ou, oke? Pa gen pwoblèm baz. Ayè ke m kontan ti mwayen ou voye mwen an menn, epi detanzantan m ap pase lòt bò a, ou konprann? Detanzantan m ap pase pou m al wè kòman sa ye, oke baz? Pa gen pwoblèm. M kontan sa menn, n ap toujou pale. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye kontinye gade w, li kontinye ba w plis devouman pou w kapab travay menn. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni w, oke. Alo Bonswa m ye Yeah m anfòm Donk ou gen rezon donk si ou fache kont mwen E pou m byen di w se pa fòt mwen se pa fòt mwen ye Non bro rezon ki te kòz fè rezon ki koz sa paske machin mwen te vin gen pwoblèm jiska mentnan li nan Yeah mwen bay ranje jiska mentnan mwen poko janm pran l e mwen pa vle sòti avèk ou pa rapò de Uber se pou rezon sa mwen te jis pa sòti avèk ou se pou rezon ki fè m rele w jodi a Dakò babe? Non bro m konprann ou ou gen rezon pou w moleste kont mwen Dakò chè Yeah mwen menm tou mwen menm tou Ebyen l ap pi bon si m wè si m rankontre avèk ou pou n kapab pale plis Yeah fè mwayen posib la pou n kapab wè Ebyen pa gen pwoblèm n ap rankontre talè Dakò bro. An reyalite li gen rezon l. Yeah. Antoulèka fòm pase lòt bò a wi paske swa misye voye 500 dola mwen la m pa byen konnen konbyen l voye pou dam nan ki avèk kap jere pitit li a ou konprann map pase lòt bò a pou m al dèyè pam paske m te gentan gen kondisyon ansanm avèk li nenpòt sa l voye pou li fòk li fè m jwenn yon bagay ladann sa l voye pou li a nou manje l ansanm tèt chaje fò pase lòt bò a al tilo map rive lòt bò a lajan lajan. Ok. M pral ekri l la talè la pou m di l m ap pase. Tèt chaje. Wi. Pase, m kwè pòt lan ouvè. Bonswa. Bonswa. Kòman nou anfòm? M anfòm, e ou? Bon. Apeti? Ou vin kot matant ou? M vin kot matant mwen kòman li ye, li pa la? Li pa la. Chita, chita, chita non, matant ou pa la. Chita la. Si l pa twò mize m ta fè ti chita tann li petèt m ka wè l. Li byen anvi wè l wi. M panse l la jodi an depi nan defwa m te renmen pase kote l la. M pa t gen chans pase. Aprè sa, kòman ou ye ankò? Ou di ankò, lè m te vin la fwa dènyè m pa t wè figi w konsa, m ta sanble gon bagay k ap pase, konsa k ap pase. M santi figi w yon lòt jan, m wè dlo, mak dlo nan zye w, tout bagay sa yo. M pa gen anyen non. Bon, w la pou kont ou, mak dlo nan zye w, se kòmsi w ap panse avèk yon bagay ki pa alèz, se pa vre? Ki pa, ki mal alèz? Non, m pa gen anyen. M anfòm. Ou konnen dèfwa m ka sonje papa m tou manman m. E w ap panse a tout bagay sa yo? Bon, konnen, lavi se konsa osi. Fò w oblije. Dakò. E sitou si papa a lwen ankò, li pito. Men m panse matant mwen pa yon move moun defwa ou ka viv avè l. Wi, bon moun, wi matant ou ye bon moun. Sèvi byen avè l. Se sa m konnen mwen matant mwen pa yon seri de mal avè w. Wi, sèvi byen avè l. Ok. Oh, kote l kanpe la, dat map mache la. M pa menm sou sa menm non. Bal sofa, fè ble. Men ban m di w non, poukisa fwa dènyè lè m te rankontre w sou wout lan epi m t ap rele w pou m te fè ti pale avèk ou, ou te neglije m eta sa? M pa t neglije w non, m te di w m te prese, men w t ap pale yon pakèt bagay, ap eksplike yon pakèt istwa. Sa pa t enterese w? Men non, ban m di w, jis m pa kwè ou t ap pran sa pou yon pakèt bagay non. Jis si m te santi yon bagay de ou pandan m te vin la premyè fwa kot mari m, m te wè w la, m te anvi di w sa tou, m t ap esplike w. Sa m te santi an, depi jou sa. Sou timoun m ye, kay matant ou m rete wi. M wè w ap pale yon pakèt bagay, m panse ke si matant ou se marenn mwen, m panse mwen menm avè w nou se fanmi kanmenm. M pa wè pou ki rezon kòmsi m wè w lòt jou lè m te wè w nan lari an, m wè w ap pale yon pakèt bagay, m pa konn sa w vle di. Non, non, sa ka rive, m jis, m ka jis nesesite pale ansanm avèk ou, fòk mwen di w sa, pa egzanp, si kè m, si m santi yon bagay nan kè m de ou menm tou, m ka di w li. Tanpri souple pou mwen avèk bagay sa, bagay sa pa nan tèt mwen la, sa k nan tèt mwen la e pa bagay. E m panse lè sa e fanmi an ap ogmante. Fanmi an ap ogmante. Anfòm? M pa twò anfòm, ou wè m anfòm? E kouman sa? Donk, m konprann ou paske ou te vrèman fache kont mwen. Pa rapò de, m pa di se yon manti paske se yon pwoblèm ki koz sa. M te gentan esplike l ba ou. Men ou pa rele m atan pou ta di m ou pap ka vini. M jis paske m te gentan konn jou a, m prepare, leve benyen tann ou, ou pa menm ban m yon bri menm, m pa t twò kontan sa. M fè ti kanpe la. Pa gen pwoblèm. Ale. Ya, mwen konprann ou ye. Mwen konprann ou baz. E se jis, se pandan se jan bagay yo fèt la, se jan machin nan vin gen pwoblèm nan men. M te jwenn ou t ap pale avèk matant ou avan yè. Nou fè tankou e pa t sou mwen nou te pale, m te tande wi. Petèt ou gen moun avè l gen dwa pa ranje, m pa konn sa k ap fèt sou do. Men la sèl choz m konnen e 2 jou m ap fè la pou papa m vin chèche m. Silvouplè pa pale m de jan de bagay sa yo. Poukisa ou panse l mal konsa? M pa panse l mal. Se pa konsa moun gen randevou a moun. Imedyatman ke ou konnen machin nan an pàn, ou sipoze rele m pou di m yo, m pap ka vin chache w non. Epi mwen menm pandan jounen an m te gen tout afè m pou m fè, m pa ta pasyone de ou menm ki gen randevou ou mennen m sòti. M pa t twò renmen sa. E m pa t menm anvi vin kote w la tou non. Yo, ou gen rezon baz. Mwen menm se konsa m ye tou. Donk, depi yon moun ban m yon randevou epi sa vin pa fèt, li sipoze avize m davans. Ou gen rezon. Men èske ou pa donnen kriz? Ta sanble ou eksite pou sa m di w la anpil, m santi jan w ap pale a ou monte trè wo, ou menm rive nan ti bagay depi lè m t ap pale ak matant mwen, matant mwen t ap pale avèk mwen an, ou rive ap Wi m te tande w matant ou vin la souvan, e sa fè w vin la, e pou mwen w vin la, si se pou mwen ou pa menm bezwen vin la non. Men non cheri m pa kwè sa ka m pa kwè sa ka anpeche m vin la, pa egzanp si m vin la se. Men matant ou vini ankò la. Mwen te bò isit. M pase la, Talè a map mande pou la bon m te rive. Oh, gen vizit nan kay la? Salut. Bonswa, mèsi vizit. Anfòm? Kòman nou ye menm? Salut. Zanmi m sa k fèt? Kòman w ye tant? Ou konnen. Ou t ap mande m yon moun, m pote yon moun, ou tande? E wi. M ap gentan prezante w. Ebyen, m ap tann ou matant mwen. Ok. Vin non cheri. Yeah. Ou pa tou di matant ou prale? Men pou m pa konprann. Poukisa w ap kouri dèyè m konsa? Bon, m vin kot matant ou wè l pa antre. Ou ka tou di m ou prale? Non, matant mwen okipe. Matant mwen okipe li an pou pale. M te vin kote l fò m tann li pou m pale ansanm avè l. Ou pa ka ap kouri dèyè m pou m ale. Enben ok, kisa w vle di m la menm pou w ka ale? Paske m bezwen antre tèt mwen ap fè m mal. Pou tèt sa m di w la ou genlè tèt fè l pou sa? Se pou ki t ap fè w mal? Sa w di m nan menm, m pa menm tande. Sa w te di m ankò? Ya, m jis di w, depi jou m te pase la, m te wè w, e fwa dènyè fwa m rankontre w sou wout la, m ap rele w pou m te fè ti pale avèk ou, ou meprize m, ou tou ale, bagay sa yo. Ya, m jis padone w, m eseye konprann. Men yon pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w non. Non, sa p ap fèt. Mèsi pou paske w pa janm vini, bon ti bizou. Mèsi. Cheri. E pa w di w chita, w annik antre epi w chita w pa pale menm. Sa w vle m di w? Oh. Ta sanble lòt jou a ou pa t tèlman renmen ti sòti n te fè a non. M te renmen l men li pa tèlman. Sa pa t rive sou ou? Kòman? M te renmen l men pa tèlman. Sa k fè pa t tèlman? Kisa k pa t ale? Annik pase yon ti tan sèlman avè m, m pa t santi m byen. Oh. Bon, ou konnen an pasan nou te ye. Nou pa t oblije ka fè anpil tan, e se si ou te kite ti pitit la lakay la pou kont li. Donk yon timoun li ye? Yon bebe? Bon, l pa yon bebe, men fò w konnen li pa gen tèlman, li pa tèlman gen fanmi isi, bagay sa yo. A papa l pou l te pale, se si. Premyèman, li te ka yon ti jan distrè l vrèman. Gen televizyon. E men kwit bon, men li pa si w kite l deyò ankò, bon, kiyès sa moun sa ye? Kòmsi mwen plis enterese de tifi a ke mwen. A pa vrèman, sa pa tèlman enpòtan. Di m non. Ann kite priyè, ann pran kantik. Jiskaprezan, ou ka imajine w jiskaprezan de sa ke m t ap pale lòt jou, ki dispozisyon ke ou pran pou yo, men èske tan an ase kout toujou oubyen m pa konnen pou ta fin Nou te pale anpil, m pa wè, m pa wè de kisa ou vle pale. M ap pale de sa ke m t ap pale lè m te vin nan. Nou t ap pale de. Ou te vin ret la? Pou m, kòmsi m ta. Ou pa ta ka ret lakay la pou kont ou bagay sa yo, sipoze pou gon moun jès pou stil la. Non, mwen yon ti fi anndan, yon ti dam anndan. Men gon pakèt bagay ki la pou ki pa ka, ti fi a pa ka fè yo oubyen pou sa, pa egzanp, ou gen dwa nan travay sèt, men ti la poko nan travay, e mwen m ap travay tou, jis si tout fwa nou ta vin fè yon ansanm, m panse ke nou te ka jere avni an plis. E mwen m pa ka rete stil m ap viv pou kont mwen oubyen ou menm tou dja ou se granmoun, bon m panse se de granmoun k ap pale nou ka pran yon desizyon kanmenm. Jis kounya m santi sa brèf toujou, m santi w met anpil presyon sou mwen. Bon pa presyon, pa presyon paske nou se granmoun m pa kwè nou oblije al retade sou sa. Ebyen kilè w vle vin la menm? E a mwen ki te pran pawòl la avè w, te pran koze sa avè w. Se mwen ki te di w sa. M panse ke li ase fasil. Menm jodi a ou ta vle m rete, bon, gen pwoblèm. Jodi a? Yeah! Tèlman m anvi sa. Waw! Yeah! A se pou mete m sou bon chemen an, bagay sa yo, pou m konnen egzakteman ki kote m kanpe. Poukisa w pa vini yon jou, ou dòmi, epi aprè, nou ka fè yon mwa konsa, ou vini, ou dòmi, aprè w ale? Bon, se yon bagay m t ap tann konsa, w pa t janm ka di m, pou te stil di m w ap pran yon mwa oubyen ennan ankò. Bon, te mete m nan yon lòt bagay wi la. Men ou vle jis pou vin rete dirèkteman. Non, men sa pa anyen si m dòmi yon jou, bon. Non sèl jou a ou ka wè ke se yon bagay ou ka di ke ou te manke yon bagay konsa nan vi w epi ou ka tou pwofite okazyon an vi avèk konya ou tou di m sa m panse ke li pi fasil ya yon lòt jou m ka vin nan vin dòmi bon si le fwa aswè a la m ka tou fè sa. Pa fè m ri. Pa fè m ri. Oh. E pa t sa w te vle? M pa vle sa non. Ou pa t vle sa epi w di m dòmi? M pa vle pral fè yon bagay fòse. Non. Se sa k fè m just di w sa e lè w di m sa m pa ba w presyon. Non, mwen di w dòmi piske w vle pou rete nèt, mwen di w pito w dòmi aprè w ale men pou w rete, rete nèt. Bon pa grav. M panse au fil du temps, bon, tout bagay prale mye nan jan ke m ap bezwen l nan. E w ap santi w satisfè anpil de sa. M santi, e pa mwen k ap satisfè non, w ap satisfè. Ok. Paske m wè w swaf pou vini an. Wè la nou fè yon ti sòti ankò jan n te fè lòt jou a. M pa santi m. W ap santi w plis nan po w. M pap ka rete non paske tèt mwen ap fè m mal, m di w sa m pral kouche. N a pale yon lòt fwa ou vini ankò. Epi tou. M ta swete w ban m chans lan lè m vini la pou w pa meprize m menm jan w meprize m jodi a. Kòman m meprize w la? Bon m chita m pale avè w m meprize w. Kòman mwen meprize moun? Men non, m wè w ap reveye tout ti bagay ki te fin pase. M bezwen ale m al kouche tande. Rele matant ou vin pale avè w men m pral kouche paske pa t kote m ou te vini, kot matant ou te vini. Men non, si m te rive la m pa t jwenn matant se nan kay la w ye, m ta fè ti pale avè w tou. Ya ok m al kouche. M pa kwè sa etonan. Rele matant ou. Men kòm ou di ou bezwen al kouche, m jis lèse w ale. Dakò. M al rele matant ou. Ya. Men sèlman m swete lè m tounen la pou w ban m ti chans pale avè w. E vre? Ou si w ap fè sa? Ayi wi! Ok, mèsi. M pa byen. Nou pral yon lòt kote. Ki bò w ap mennen m? Yon lòt kote ke w poko janm ale. Ou poko janm konnen. Manti. Kòman kote sa? M pwomèt ou sa non. M just kenbe l pou yon sipriz. Ah. Yeah. Ok. Enben ok. Yeah. Aksepte l? Wi. Ok. Sa vle di ou gentan prale la? Bon, sa k fè ou oblije mete m nan sitiyasyon sa, se pou m ba w plis lè pou w reflechi. Sa vle di m pa oblije ap pèsiste, pèsiste, pèsiste. M toujou mete yon bagay nan tèt ou, just pou al reflechi sou li aprè pou w ka ban m Ok. vèdik. M aksepte. Yeah. Kòm m wè ou ensiste, mwen aksepte. Men piga w fè m wont sèlman paske m anvan m pran desizyon sa, m pale avè w, m pale avè w de sa anpil. M pa vle lè w fin vin la aprè pou m ap di m te pran yon desizyon twò presipite. Ou konprann? Aprè pou m pa regrèt sa. Bon, m pa swete pou w met tout gason nan menm sak. E chak gen yon tanperaman ki diferan. Byen ke ka gen yon lòt fak ki brize kè w, sa yon egzanp m ap pran wi, ka gen yon lòt ki te brize kè w, ou pa panse ke se menm bagay la, se menm aksyon an kòman m pral fè. Non. E chak moun gen fason yo reflechi, yo aji tou sa, epi yo panse lè pafwa m panse pa m nan se yon bagay ekstraòdinè. Ok? Enben ok. M prale. Enben ale non. M pa pral mete w deyò non. Ou pa t ap fè yon ti bo mwen? Non. Pouki? Oh, ou genlè fache avè m. Non, m pa fache. Kman w ap fè M jis pa santi m byen. Antouka, m pa kont desizyon w. Lefèt ke ou ban m posiblite ou di lè m vin la, si toutfwa m ta wè twò ta m ka dòmi, bon. Pa grav. Ok, m prale. M prale non. N ap wè ankò. Dakò. Ya? M di w m pa pral mete w deyò. Ok. Dakò. Ban m yon ti lamen kanmenm, ou di m p ap bo. Ale non. Mwen renmen w anpil cheri. Mwen menm tou. Yeah. Ale non. Ciao. Bonne journée. Ou menm tou. Rele matant ou non pou m ka leve. Matant! Cheri! Pale, m ap vini. Sa k genyen? N a pale lòt fwa. Ou genlè gentan prale? M vle ale. Depi talè m te pase la vrèman pou m te ka jwenn avèk ou. Bon, yon ti tan la. M t ap fè ti pale avèl. M t ap fè ti pale avèl. L ap meprize m anpil. L ap reve menm ti bagay ki te pase depi jou m te premye pase la m te wè l la. Met may sou manzè. Manzè dèyè bous. Cheri met may sou li. Kilè w ap vini ankò? M ap gade nan semèn nan si m ka pase la. Di m jou a dirèk, jou sa pou m pa la, pou m ka sòti. M ap pase la dimanch si Dye vle. Ou konn se sèl dimanch m plis gen tan bagay sa yo, m ap pase la dimanch si Dye vle. Ah, ok. M ap gade m wè kisa m ka fè pou m ka sòti dimanch lan pou w pa jwenn mwen la. Ou tande? Mwen byen dakò. Men, fè atansyon avè nèg wotè sa pou m ap antre lakay la. Pa bezwen okipe w. Ou t ap mande m tonton kounye a w jwenn yon tonton ou twouve l twò wo pou mwen. Fè misye gen machin pase lè m pral travay m pa pase a pye. Dakò tant, n ap wè. Ok. M jis padone w, m eseye konprann. Men yon pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w non. Non, sa p ap fèt. Mèsi pou paske w padone m yon ti bizou. Mèsi. Aprè sa, kòman w ye? Mwen la, mwen la, mwen panse avèk madanm mwen. M ap panse kòman nou pral fè maryaj lan. Mezanmi, ou trè anfòm. Mèsi. Konnen madanm mwen pa anfòm. Aprè sa, kilè sòti ap fèt la? E samdi k ap vini. Samdi? Ye, samdi k ap vini. M pa prepare tann ou ankò non. Non, mwen serye. Sèt fwa se mwen k ap lo. M ap prepare epi m pa prale. Non, m pa ka fè sa.